Beni nou, kòman nou ye? Mwen salye nou dans le nom précieux de Jésus-Christ ki genyen tout pouvwa, kèlkeswa kote ke w ap tande m, w ap gade videyo sa. Se Madam Saint Louis, la famille Émission Biblique, mwen salye nou dans le nom de Jésus-Christ ki genyen tout pouvwa. Jodi a, nou vin prezante ou 3 pèsonaj de la Bib. E se 3 moun ke Dye fè yon bagay diferan atravè lavi yo chak. Nou pral prezante ou premyè pèsonaj lan ki se Noye. Ebyen nou pral wè ke nan Jenèz chapitre 7 le vèsè premye, se sèlman pati sa n ap li pou nou kapab montre ou diferans de chak pèsonaj yo. L'Éternel dit à Noé, Rentre dans l'arche, toi et toute ta maison, car je t'ai vu juste devant moi parmi cette génération. Mes bien-aimés dans le Seigneur, kisa m vle di w atravè pèsonaj sa yo ke n ap prezante w nan videyo sa? Ou pral wè ke Dye li pral fè apèl ansanm avèk Noye pou l kapab konstwi yon lach. Aprè ke lach lan fin konstwi, ebyen Dye pral bay Noye lòd pou li rantre nan lach lan ansanm avèk fanmi l. Sa vle di, akoz de Noye, tout fanmi an jwenn gras nan zye Bondye. Pa bliye, fanmi Noye yo, se te 3 pitit gason, Sèm, Kam, epi Jafè. Ebyen, madanm Noye ansanm avèk 3 bèl fi l yo, yo te rantre nan lach lan, paske Noye te yon nonm entèg devan Lesenyè, se te yon nonm ki te jis devan Dye, malgre jan latè te konwonpi, malgre jan latè te chaje ak pèvès, men Noye te reste yon nonm entèg devan Lesenyè. Sa m vle di w, atravè Noye, Noye sove fanmi li ki te o nonb de 3 pitit gason ansanm avèk madanm li epi 3 bèlfi li yo. Atravè de ou menm, gen moun nan fanmi w ki kapab sove. An nou wè dezyèm pèsonaj la nou ap prezante w, ki se Abraram, atravè Jenèz chapitre 12 toujou. L'Éternel dit à Abraham, Va-t'en de ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Kisa m vle w konprann? Vèsè sa a, kote ke Abraram pri Sarayi, sa femme, et Lot, fils de son frère, avec tous les biens qu'il possédait et serviteurs qu'il avait acquis à Canaan, il partit pour aller dans le pays de Canaan, et il arrive au pays de Canaan. Bon m di w, kisa Dye fè avèk Noye? Noye sove fanmi li ki o nonb de 8 antou. Ok, ki o nonb de 7, Noye fè 8. Abraram li menm, li pran madanm li e li pran kouzen li ki se Lòt, pitit frè li. Ebyen ou pral wè atravè pakou pa Abraram nan, li pral sove Lòt. Lòske zanj Bondye yo ta pral detwi Sodòm e Gomò nan Jenèz chapitre 19, ebyen yo te rantre lakay Abraram, ebyen Abraram te tounen yon defansè pou l te kapab sove kouzen li Lo ki te nan lavil lan. Ebyen ou pral wè Jakòb osi, Dye pral chwazi Jakòb nan menm branch fanmi Abraram nan, ebyen li pral fè yon lòt bagay ansanm avèk li, kote ke Abraram, Jakòb pral vin genyen les 12 tribus de Jacob. Ebyen vi avèk 12 tribus de Jacob sa ki pral vin konstitye tout yon pèp Izrayèl an Ejip. Men byeneme dan le Senyè, mwen vle fèw konprann a chak tan yo, Bondye toujou chwazi yon moun, a chak tan yo, Bondye toujou bezwen yon moun, e a chak tan yo, li pa fè menm bagay la. Pou pakou pa Noye an, li sove fanmi li ki te o nonb de 7, Noye fè 8. Pou pakou pa Abraram lan, li sèlman pran madanm ni e Lòt. Ebyen kounyeya li sove Lòt, epi ou pral wè avèk Abraram pral genyen yon gran jenerasyon, e Lòt pral sove ansanm avèk 3, 2 pitit fi li yo. li te sove ansanm avèk yo, aprè ke Dye li menm li ta pral detwi vil Sodòm e Gomò. Ebyen, nan pakou pa Abraram nan, ou pral wè ke pandan famin nan te tonbe, tout moun t ap mouri anba grangou, gon Jozèf la ki te gentan antre ann Ejip, ki t al prepare chemen an. Ban m di w, nan fanmi w ke Dye chwazi w kòm pou yon bi byen detèmine. A la manière de Noé, ou kapab sove tout fanmi an. A la manière de Abraham, ou kapab sove yon pati. A la manière de Jacob, ou kapab vin konstwi les 12 tribus. Ban m di w, si toutfwa ke ou se yon moun ke Dye chwazi nan fanmi w, li pa chwazi w konsa konsa, men li chwazi w pou yon misyon byen detèmine. Rete nan lach lan, swiv tras ke Dye mete devan w lan, epi w ap sove fanmi w, w ap sove lòt moun tou. Bondye beni w. Nou te kontan pou nou te avèk ou nan videyo sa. E jiskavan ke n ale, n ap raple w ke liv sa, tit lan se Sèvi selon le cœur de Dieu. Ou kapab wè li la trè byen, se Sèvi selon le cœur de Dieu. Ebyen, liv sa, si ke ou vle li, ou menm ki dans le ministère, k ap travay pou le Seigneur, ou kapab rantre an kontak ansanm avèk nou nan yon kòmantè, epi n ap fè pwosesis yo pou kapab jwenn liv lan kèlkeswa kote ou ye nan teritwa Brezil la. Bondye beni w. A la pwochèn pou yon lòt videyo.